J'aime beaucoup Haïti. J'aime beaucoup tous les Haïtiens. Aujourd'hui, je vais passer ce message. Ayisyen mwen yo, li lè li tan pou n di a lemond, nou se yon nasyon menm jan ak tout nasyon. Nou se yon pèp menm jan ak tout pèp. Li lè pou n pran desten nou an men, pou n defann peyi nou ak patri nou. Nou tout nèt ka pale de Ayiti, swa sou yon tèm osinon sou yon lòt tèm. Men m wè nou plis prè pou n kritike sa nou pa ka fè osinon sa nou pa gen volonte fè. M ap swiv nou lontan sa. Nou gen yon peyi k ap depafini, k ap degrengole. Olye nou met tèt nou ansanm pou n sove peyi nou, nou plis kanpe an kritik. Nou plis kanpe an drivayè pou n drive drivayèz. Nou pa kwè nan nou. Nou gen yon jenès k ap depafini. Nou gen yon jenès ki pa gen espwa ankò. Nou gen yon jenès kote tout espwa l tonbe nan dlo. Li lè pou tout sitwayen ayisyen kanpe an bon sans pou yo itilize konesans pou n sove Ayiti cheri nou an. Men nou plis kwè nan kraze brize, nan vyolans, nan goumen antre nou. Nou plis kwè nan kidnapin, nan fè vye zak, limen bouji nan mouda frè ak sè nou. Pèp ayisyen, m ap voye mesaj sa ban nou nan lemond antye. Si m te gen mwayen ak konesans, m t ap kòmanse fè revolisyon sa depi dè e dè tan kèk blofè kanpe ou pa gen volonte fè. Men, m pa gen mwayen ak ase konesans, se pou sa m ap kominike ak nenpòt dezyèm Janjak Desalin ou on dezyèm Kapwa Lamò ki vle pran desten l an men, ki vle kanpe pou l apiye peyi an, m ap soutni l 100%, san okenn kondisyon. Mwen menm Woodlove Haiti, mwen prè pou m soutni tout vrè Ayisyen ki renmen peyi yo, ki prè pou defann patri yo, san okenn kondisyon. Mwen pa bezwen kòb pou m soutni w, m pa bezwen kòb pou m ede w. M ap ede w ak ekonomik mwen, malgre m pa gen ase mwayen pou sa mwen menm sèl. E pèp ayisyen ap motive, epi n ap reyisi batay la. Nou se nwa. Se nou k te libere lemond. Se nou k te fè premye gè endepandans. Se nou k konn bay libète. N ap pran libète pou tèt nou. Alaso, alaso, sa ki mouri, zafè yo yo. Mezanmi, ann pran batay la an men, fò n reyisi Ayiti n ap reve a. Mèsi. Abòne avèk ou menm.